Men kòb la, vini nan devan. Men kòb la, manmzèl vòlè a. Gad kamera chen. Men kòb la, bay sa la mwen. Men kòb sa se li, li antre nan bifèt mwen, li vòlè 68 600 dola, men li. M kenbe li, m pral voye l ale. Pale non, sa w ap di menm? M ap, dèyè fè m jwenn Ann, m ap mennen l ba ou, epi m jis pran responsablite. Ou gen konsyans se ou ki vòlè 68 600 dola avèk Ann? Non, kòb sa e pa mwen. Kiyès ki vòlè li? Ann. Nan ki an fè li nan valiz ou menm? Valiz mwen se Ann ki te mete l ladan l, paske lè m t ap deplase l nan valiz mwen. Ki an fè konnen kòb la ladan l? 68 600 dola ki nan men w, Ann kou ou menm mwen kenbe w. Non, m jis kanpe paske nan moman ke w kanpe m nan, m pa t konnen m te pran kòb, m pa konnen yo te di sere nou. Men w konnen kòb la te nan valiz la kanmenm. Ya, paske se pandan l nan wout la l mete l. Ou pa t ka ba l yon konsèy li pa pran? Mwen te di l sa. Ou wè kote w te ka mouri la, si n pa t gen bon kè. Konbyen fwa ou menm ou vòlè kòb lakay la mwen menm? Yon sèl fwa. Ou pa t ka mande m pito? Lè sa se pa mwen ki te vin pran li, se Ann ki te voye m. Se Ann ki te di men kote kòb li ye. Sa vle di pou antre lakay yon moun, pou pran 68 600 dola pou 66 800 dola pou antre lakay yon moun ki avè w pou pran 66 800 dola. Nou de a. Kounya si m pa t, kounya si m pa t fè yon jan la m te gen kòb sa nan men nou la. M te pèdi kòb la, nou ta pran l al fimen, al bay malandren manje l. Fò jan mwen te pran kòb la, konbyen kòb ou te pran lè sa? M pa vrèman kontwole konbyen l te ye non, men valè valè l te 50 mil. 50 mil dola. Sa te pran kòb la mwen. Men nou konnen nou mechan, ou mechan.